Paske an reyalite, mwen te deplase kite Brezil, men m pa t janm dekonekte ak Brezil. Se la m gen biznis mwen, se la m gen fanmi m, se la m gen tout bagay. E m pa t janm gen nan tèt mwen ke m te vwayaje, ke m p ap janm retounen. Kòm etan done m abitye vwayaje deja, m fè yon mwa, 2 mwa deyò, pou mwen se te yon senp vwayaj. Paske, regrè paske m te deplase Brezil lan, non, non, jamè. E regrè paske m kite Etazini an, pa ditou. Yon sèl bagay, byen si, se lefè ke m konnen gen anpil lajan, pa gen lajan k ap tonbe jan moun yo di l lan, men se youn nan peyi si yon moun ou konn sa w fè, ou ka reyalize yon pakèt bagay. Donk se sèlman la a genyen yon ti, m pa ka menm rele l regrè paske yo pa ka pa ban m dokiman, fò m vwayaje kanmenm. E sa m t ap tou mande w la, Kesnel. Ou panse retounen Etazini e kòman? Kòman w swete tounen Etazini? Monchè, e m pa ko konnen retou lan kòman l ap ye, men sof sa m ka garanti w li p ap menm jan ankò. Ok. E, men, anfèt, m konnen, si pa ta gen yon rezon espesifik ke petèt mwen menm m pa ta konnen ki ta anpeche mwen jwenn yon dokiman pou mwen vwayaje, e m panse m ap retounen kanmenm paske m renmen vwayaje. Fò m di w ti tan sa a m fè san m pa ka vire nan plizyè peyi a, m santi m malalèz, m deranje. E men, pou mwen menm, jan m di w lan, mwen ap toujou swete retounen, pa kounye a, petèt m ta di nan yon ane, amwenske biznis mwen ta bloke laba, ta gen yon nesesite fizikman fò m ta prezan, sa ke m pa panse ditou. Men pou le moman, pou mwen menm, pou m reponn kesyon lan, wi, m panse m ap tounen, men m poko konnen ki lè paske m pako gen dokiman ki ta pèmèt mwen retounen. Men retounen sèlman pou m fè yon pase, paske sa k fè m te rete fè kantite mwa sa a, sèlman paske m pa t jwenn otorizasyon de vwayaj la. De vwayaj. Sèlman sa. Kesnel, ban m mande w. M fin regle tout sa m gen pou m ka tounen. Ok. Men ban m mande w. M kwè w tounen Brezil ofisyèlman 20 ou 21? M rive 20. Ou rive 20. Kòman w wè? Kòman zòn nan rele? Kapecho? Kacheko? M pa konnen kòman w rele. Kòman w wè l? Sa w wè k chanje? Chapeko. Kòman w wè l? Monchè, e fò m di w Chapeko se youn nan vil nan peyi Brezil ki ap konnen yon ekspansyon ki ekstraòdinè. Gen anpil bagay m wè ki fèt, anpil chanjman. E se sa k fè tou, nan jou yo m pral fè plizyè videyo pou m ka montre moun yo. E anpil bagay chanje, anpil, anpil. Konstriksyon, anpil, men sistèm nan toujou rete menm jan, sof ke kounye a mwen remake polisye yo kòmanse tcheke moun k ap soti nan estasyon bis yo, sa pa t konn fèt lontan, kounye a si yo jwenn ou pa gen dokiman, y ap fè w retounen kote w soti a, bon sa se yon chanjman ke m pa t konn wè ditou. Mentnan Kesnel, kounye a la, ou retounen Brezil, kòman, m p ap di adaptasyon, ou konn peyi a deja, kòman reyadaptasyon Kesnel ap fèt la a? Bon, m panse nou pa ka pale de mo yo, mo a gwo. Paske ou pa t janm dekonekte. Sa vle di ou pa t janm dekonekte. Yeah. Non. Non, paske fò m di w. Ok, talè Kesnel, talè, talè. Ban m fè l pi fasil pou ou. Kesnel, ban m fè l. Sa vle di, se kòmsi se yon nèg ki te fè yon vwayaj, k al vizite epi l tounen. Èske se sa nou dwe konprann? Se sa. Se sa, paske mwen genyen 2 antrepriz ki jere, alò, 2 antrepriz ki jere biznis mwen, plis yon biwo kontab. Yo youn pa konn si m te deplase. Pou w gon ide. Ok. Donk, m pa di pèsonn moun, m pa bay pèsonn. Sof ke si yo ta wè sou entènèt, bon, yo pa pale kreyòl. Gen de bagay yo p ap konprann. Donk, m pa di pèsonn moun si m deplase pou mwen, mwen jis la kounye a, m kontinye. M jis, pa egzanp, bay randevou, di m ap pase tèl lè, n ap wè m tèl lè. E pa m pa twò depi tèl lè, bon, nou pa t wè paske m te fè yon vwayaj, nou pa t gentan wè. M pa di pèsonn moun anyen. Donk, si m byen konprann, Kesnel, paske pou m pa, ou mèt avanse. M t al fè deyò. Wi, men se tankou m t al fè yon 2 mwa, yon 3 mwa deyò, epi m tounen. Sof ke kounye a la, prezantman, m pa gen machin, m oblije nan kesyon m ap use lòt machin, m nan lokasyon an atandan lòt semèn pou yo prete m youn. Pou yo prete w youn. Ok, so nou pa ka pale de reyadaptasyon, donk se yon Kesnel ki te toujou Brezil menm lè kò l pa t la. So, mentnan, m sot pale avè w talè a, ou di ou ka toujou retounen Etazini men pa nan menm kontèks la, nan menm fason an. Gon moun ki sot poze yon kesyon ki parèt funny, men l enpòtan wi Kesnel. E ou pa ka viv Etazini san dèt. Sa vle di fò w gen kredi, fò w gen this, fò w gen that. Gen moun ki pral di, kyèt Luckson, sa yon kesyon pèsonèl ou poze nèg la ankò. Men moun nan di l anba live la, li funny men m ap mande w l. Sa w kite dèyè kòm dèt Etazini? Monchè, kesyon sa a, li se yon kesyon ki mande prekosyon nan reponn li. Paske m toujou tande moun ap di Etazini chaje bil, bil fè moun fou, etsetera. M toujou tande moun ap di sa. Pa kont, mwen menm pèsonèlman, gen yon diferans ant mwen menm ak biznis mwen, byen si. Se de antite diferan. Mwen gen biznis Etazini, men mwen menm pèsonèlman, m pa kite okenn dèt, paske m pa t vrèman te gen nesesite pou m fè dèt. Paske youn nan pi gwo dèt yon moun ka fè, se achte kay, byen si, paske sa a se petèt youn nan pi gwo bil, e ke yon moun ta ka Ou pa t al rantre nan bagay sa. Al labank prete yon lajan. Ou pa t rantre nan afè kay. Non, m potko gen laj. M potko gen laj pou bagay konsa. Bon, kòmsi la, pou m ta yon ti pyès nan men m konsa la, m ta al achte kay. Non, m pa gen tout matirite sa. E m konnen m pa ta pou lontan. Amwenske se te yon kay m konnen m ap achte pou biznis. La, sa se yon lòt dosye. Men pou m rete, non, non, non. Sa pa t janm pase nan tèt mwen menm yon segonn. Donk, Kesnel. Donk, m pa gen jan de bil sa yo ditou. Men pa kont, m still ap peye kay mwen Philadelphia. Paske ou konnen, lòt moun yo poko vini, kontra kay mwen aktif, wi, wi. Ah wi, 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 moun yo poko vini. Toujou rete. Ya, ya. Wi, si m gon bil, se sa. Donk, men ki pa yon bagay pou di ki pral fè tèt mwen cho, paske se yon bagay ki jis, ki pwograme chak mwa, yo pran l sou kont lan, epi m pa twò santi sa. Donk, m pa menm ka rele l, sa pa konn ban m strès. Sa di yo pase bil la, ou pa menm santi sa. Kilè pou m konsa, kòmsi yo pase pran bil la, m pa menm santi sa. M pa konn pou la fè sa. Plis ou mwen, m panse nou, ti jan de ti bagay sa yo, nou jere. M panse tout efò yo reyisi. Wi, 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 jiska prezan. Nou jere ti bagay sa. Wi, wi. Nou pa ka pale fò, men kanmenm nou. Nou jere. Se sa, li pa, ya, ya, exact. Ok, ok. Monchè, Kesnel, mwen vrèman te kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. M pa ta ka kite w ale pou m pa mande w on konsèy. E pou tout migran ki petèt te rantre nan menm kondisyon ansanm avè w, gen moun ki te pase CBP, ki te pase Meksik tou menm jan avè w, gen moun ki te rantre nan Biden, ki te gen TPS, sitiyasyon an li difisil. M sonje nan konvèsasyon w te gen avè m, ou te di m, Luckson, ou santi strès la wo lè w soti nan lari, yon machin polis ap pase, kòmsi w panse se dèyè w li ye. Èske se pratikman strès ki youn nan rezon ki fè w kite Etazini? Bon, la ankò, a chak fwa m tande mo kite a, m toujou anvi pran prekosyon pou m pa repete l nan nenpòt fason. Ou deplase. Wi. Paske m pa vle pou lè yon moun di kite, se tankou ou ranmase tout bagay epi ou fè kwa, ou di ou p ap janm tounen la. Etazini pa fè m anyen k mal, se yon trè bon peyi ki chaje ak opòtinite. Nan moman an, m panse se politik, kesyon imigrasyon, bagay yo difisil. Men li rete youn nan bon peyi. E pou m rive nan kesyon konsèy lan, konsèy mwen pou chak grenn moun k ap gade m la, se prekosyon. Prekosyon, fè tout sa w kapab pou w pa kite yo met men sou ou. Men, an menm tan, prepare w. Eseye mete w prè pou nenpòt sa k ap vini an. Paske, malerezman, ou pa ka kontwole l. Ou ka pa t gen kontak pèsonn. Vwazinaj la tande w ap pale petèt a moun lakay ou, e tande w tande lapolis frape pòt ou. Talè w tande w nan zen, kè sote nan kò w, w al fè yon deklarasyon ou pa t sipoze fè, ou nan zen. E depi w fin tonbe nan zen an pou w soti, li konplike. Donk, prekosyon, se sa mwen menm m ap envite chak grenn moun pran pandan w ap prepare w. M konnen l difisil. Pa egzanp, mwen menm, m deplase sot Etazini vin Brezil, nenpòt moun pa ka fè sa. E pa gen moun tou ki oblije fè sa. Paske si ou t ale, ou t ale Etazini avèk yon objektif, si ou poko reyalize l, ou pa oblije nan deplase. Si ou ka rete, ou ka jwenn lòt fason pou gen dokiman, pou regle koze w, pa gen okenn nesesite. Ou ka ap viv Etazini, ou gen biznis Meksik, ou gen biznis Kanada, paske de nos jours, teknoloji a pèmèt nou fè sa. Tankou mwen menm, mwen gen biznis Meksik, Kanada, biznis Sendomeng mwen an poz, men m pral reyaktive e m te toujou gen mwen Brezil. Donk, si yon jèn ou Etazini nan moman an, ou gen TPS, azil oubyen nenpòt bagay, kontinye swiv konsèy avoka w, epi pou konnen ki desizyon w ap pran, pa gen fè tèt cho, e gade byen. Mwen menm, m pa t kapab, e bon m di sensèman m pa t gen nesesite a, men m konnen tout moun pa ka fè tankou m, e m pa envite pèsonn moun fè tankou m tou, paske m konnen l ka gen gwo konsekans. Mwen menm, mwen retounen Brezil, m pa vin rekòmanse, mwen vin kontinye. Men yon moun ki pa t gen anyen Brezil, sa enpòtan pou n konnen. Konplike pou ou. Ya, pèsonn moun pa ka oze vin fè sa paske lè w te Etazini, ou t ap travay, ou te ka voye 200 dola, 300 dola bay fanmi w an Ayiti. Lè w vin Brezil, si se travay ou vin travay nan yon konpayi, ou p ap ka fè sa. Li trè trè enpòtan pou konprann. E se sa k fè anvan w pran nenpòt desizyon, reflechi, mande konsèy, swiv, pa kouri, deplase, fè tèt cho, w ap fè sesi, w ap fè tout se lòt bò. Non, swiv, pale a avoka w, yo menm, y ap ede w, y ap di w kisa pou w fè. Mwen menm, anvan m deplase, m asire m fè tout afè m, m ranje koze m, epi m di m deplase paske m konnen m ka tounen. Menm jan lè m t ap deplase Brezil, m te aranje m, biznis mwen m konnen, men ki antrepriz ki ap jere l, si m gon papye pou m siyen, men ki jan mwen ap fè, ki avoka m gen, ki tout bagay, epi m deplase. Malerezman, m pa konn si w ap pèmèt mwen pran yon 15 segond nan lè a ankò. Non, ou la, wi. Kapab, wi. M kapab? Yeah. Ok. Malerezman, youn nan erè ke m te fè lè m t ap deplase kite Brezil, m pa t pran tan pou m te pale ak moun yo pou m eksplike yo pwojè a, m te kite se lòt moun ki di yo. E moun, malerezman, moun k ap pale de ou yo, yo p ap di bagay ki ap fè w byen. Y ap di bagay ki nan enterè yo. E lè sa a, moun ki renmen w yo, oubyen ki pa renmen w yo tou, y ap kwè sa yo tande, paske ou menm ou pa pale. E se youn nan rezon tou ki fè m ap kite Etazini, mwen montre nou tout bagay. E m ap kontinye montre l, paske se mwen k ka ba nou verite a, se mwen k ka di nou sa bagay la ye. M p ap kite se lòt moun ki vin eksplike nou. E se erè sa k lakoz yon pakèt moun di yo t ap kouri dèyè Kesnel, yo t ap arete Kesnel, Kesnel vann tout bagay li. Bon, sa ki parèt jan pou kèk moun fè sans, paske yo di m pa t gen nesesite pou m te ale, men podyab, m pa t konnen. Bon, men m tounen, m la, n ap frape, m ap kontinye fè tout sa mwen te gen pou m fè, m ap kontinye bay konsèy, paske kote m soti, si jodi a, m ka reyalize tout sa m reyalize yo, m si ke anpil nan moun k ap gade m la tou ka fè l, paske m pa gen anyen ki ekstraòdinè, m pa gen anyen ki espesyal, m jis fè kèk aksyon. Non, malerezman, m pa gen anyen ki te twò espesyal. M jis eseye, m eseye, m pèdi lajan, m pèdi sesi, m pèdi sela, bon, m kòmanse anpil biznis ki pa mache, men m pa janm kanpe, m frape jiskaske jodi a la, m ka di plizoumwen, si m dòmi, malerezman, m leve a midi oubyen a nenpòt lè a, kè m p ap sote paske anyen pa deranje. Donk, se paske kanmenm, gon travay m te fè, e erezman ki bay rezilta, e m ap kontinye travay paske jan m te di nan kòmansman, youn nan pi gwo pè m gen se tounen nan povrete. Kesnel, Se sa k fè m plis pè. On jèn la ki vle tounen Brezil, pa jis paske l wè w ale non, men ki vle volontèman tounen. Sa w ta ka mande l la? Sa w ta ka di l pou l fè? Bon, e poze tèt ou kesyon, lè w ap tounen, w ap tounen ki bò? Èske w gon kay Brezil? E ki travay w ap pral fè lè w tounen? Èske w pral travay nan yon konpayi? Fè tout kalkil yo, konbyen kòb w ap touche? Èske sa ap ka reponn ak tout sa ou se egzijans ou yo? Reflechi byen epi pran desizyon ou santi k ap bon pou ou a ak konsyans ou. Pa kite se paske w wè Kesnel fè, ou fè tou. Pa kite tou, se paske ou santi kèt si m pa tèl kote, m pa tèl bagay, paske kèlkeswa kote w ye ou ka reyalize sa w vle reyalize. Kesnel, moun yo poze kesyon sa anpil wi. E ou konnen pou yo m ap travay. Byen ke m konn repons lan deja. Moun yo di èske Kesnel te pran lajan an? Lajan gouvènman an t ap bay la. Monchè, m panse kesyon sa li enpòtan pou mwen, paske m te wè l yon kote tou. E kite m di, lajan sa, menm lè w ta fou, menm lè w ta sou, reflechi anvan w pran l. Ban m di w byen, otomatikman ou pran lajan sa, ou aksepte ke ou t ap viv nan peyi moun yo ilegal, bon, ki pa t le ka pou mwen. Kòm etan done tps poko fini, nou poko konn ki desizyon ki ap soti etsetera. Men, atansyon, gouvènman sa k la a p ap bay piyay. Si yo ofri w lajan, malgre yo pa di sa k dèyè l, ou ta dwe reflechi anpil. Si w pa gen pwoblèm pou kòb sa a, pa foure men ladan. Men mwen menm, m pa t gen nesesite a. E menm lè m ta gen nesesite a, m t ap pito mande prete, m pa t ap pran. M pa twò renmen lè y ap ban m bagay fasil konsa. M twouve li twò easy. M pa, pou yo ap ban m yon kòb, y ap m pa renmen sa. E m pa konseye okenn moun al pran kòb sa, menm lè l ta 10 000, menm lè l ta 15 000. Paske si yo vle ba ou l, yo konn ki kote y ap pran l, yo konn kisa y ap achte nan men w, podyab ou menm ou pa menm konn kisa w ap vann. Kesnel Dorlean, mwen te kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. E si m pa twonpe m, se ra moun ki fè entèvyou men longè avè w konsa. M pa konnen, petèt se mwen ki jwenn privilèj sa a. Men se paske w te mete w disponib pou nou. E m konnen bagay yo yon jan difisil nan moman an la pou w ap eseye reranje bagay, fikse tout bagay, eksetera. E se o fou e o moulen ke m te pran w. Donk ou te di Luckson kanmenm n ap fè yon ti pale. Mèsi anpil paske ou te mete w disponib pou nou. M pa konn si w gen yon dènye mesaj anvan w ale. Bon, mèsi e mwen te vle pwofite de okazyon sa tou pou m felisite w pou travay w ap fè a. Nan moman ou se yon referans nan kesyon vwayaj, sitou nan moman difisil sa, depi yon moun moute sou entènèt la la, fò chèche Luckson Sainvil, kisa l di, sa k soti nan ti pyès sa, sa k soti nan ti. Donk, m panse travay w ap fè a, pwofesyonalizm ke w mete ladan, pridans tou, paske m wè w se yon nèg ki trè trè pridan, sa enpòtan. E monchè, kenbe la, gen anpil moun ki renmen sa w ap fè a, li itil, menm lè w ap jwenn yon pakèt lòt moun tou ki pa renmen w, men moun ou pa ta panse ap gade w e kwè nan travay ou a. Kenbe la brother. Mèsi, mèsi anpil. Kesnel Dorlean, li se kreyatè kontni. Li t ap pale avèk nou an dirèk depi Pacheco, Cap, Tchap. Bon, Kestel, ban m non an non. Chapeco. Depi Chapeco. Depi Chapeco, Kestel Dorlean t ap pale ansanm avèk nou. Nou te pran plezi pou n te echanje avèk jèn gason sa a ki te deside rantre Etazini pou vin fè yon eksperyans. Kestel aprann, li deplase, li al retounen oubyen kontinye fè vi l nan peyi Brezil, yon peyi ki, selon jan nou sot tande l di la, ke l konsidere kòm dezyèm lakay li. Nou rive lè pou nou fè, m ta ka di yon vwèlta pou n pran konje de nou, men n konnen avan n ale, nou toujou raple w ansanm de tit ki te fè esansyèl emisyon.